Nou sou Instagram ou Fedna? Wi. Ok, good. Sou kisa li ye sou Instagram? Fednaelle. Fèmen live sa, Fed. Pa m nan? Eh, non, fèmen sa. Kite l. Non, non, fèmen, fèmen sa. Flo, fèmen sa, Fednaelle. Fèmen live sa, Fednaelle. Ok. Ale, bon, mete plug my phone and make sure that it's charging. Where you going? Ok, ann ale sou Instagram. Yeah. Voye moun yo ale sou Instagram. Fèmen sa, voye yo ale sou Instagram. Sa, n ap fèmen sa. Fèmen? Yeah. Okay. Bye guys. Mwah. Thank you so much for watching again. Welcome. Mwah. Love you. Mwen gen menm jan avè m. Yes. M pa ka pran sa. M pa ka pran sant alkòl. Done? Yeah. Ok, nou monte sou sa la. Sou Instagram? Yeah. Okay. Hi Instagram. This is a whole new live. Oh my God, Instagram. This is a whole new live, right? Yes. Hi guys. Fednaelle is here at Risque Collection. Welcome, Fedna. Where's the champagne? Can I have some, please? Okay, yes, I'm here. Yes. That's right. Good English. I love her. Where's the champagne? Oh, m pa kapab. Where's the champagne? No, nou pa rive nan klas sa. That was yours? Yes. Okay, I'm gonna put some more for you. Okay, thank you so much. Sèvi tèt ou, m pa konn sa w vle, cheri. Gen marinad, gen akwa, gen tout bagay. Men kòman ke resevwa Fednaelle, guys. Kòm nou pa t la, te gon lòt live ki te fèt deja. Donk vwala, se te sa yo, epi se te flè, se konsa ke yo te resevwa Fednaelle nan Risque Collection. Ok, so vwala. Fed nan Risque Collection. Like you see, the back. Florence. Nou resevwa yon diva, ok, yon diva resevwa yon lòt diva, yon queen resevwa yon lòt queen in the US. So, sa m te fè deja sou Facebook, m te swete l anpil siksè in the US, e mwen menm pòt pa m ouvè pou li at any time, whatever sa li ye an, mwen la, mwen prè pou m sipòte l depi m kapab. E m konnen fanatik mwen a 100% kanpe a Fedna, e m ap remèsye tout Fed lame yo ki toujou kanpe avèk Florence, paske nou ban m anpil love, anpil sipò, e m apresye sa anpil. Ou konnen m gen kliyan m ki gwo fanatik ou tou, pa vre? Yeah. Ki gwo bakòp ou. Ah bon? Ki vin fè taks nan men m, ki di m, ki toujou ap pale m de ou. Wow, yes. So, se konsa nou ye la in the US. E m panse Fedna ap retounen pi souvan tou. Anpil pwojè Fedna pral fèt, pa vre? M genlè resi pral lage kò m nan sinema. Ah, you have to. M kòmanse, wi. You have to. M pral lage kò m nan ti klip yo, ti seri yo, ti mini seri a. Yeah, nou ka fè yon bagay ansanm epi nou. Of course. Yes. Of course. Yes. Mwen menm nou konnen m ka fè sa, nan feyton m ka fè sa. Se yon bagay ke m renmen anpil tou. So, Yes, please. I want some. Yes. Oh wi. Ap gen senaryo pral fèt la bò isi a. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah. Non, Flo kòmanse fè bagay, paske nou wè l deja nan Loyalty. Oh, mesi. Gon pwojè k pral sòti ankò. Gon lòt pwojè m ap travay sou li la. You know, se pa ti jwèt, it's not a game. Sa m met pou ankò, Mana. Se pa ti jwèt. Joyce. I mean, oh, pa manje menm. Tu as mangé, bébé? Non, pas encore, chérie. Je vais goûter quelque chose, mais pas maintenant. Ouais. Ah, bébé, bébé, bébé. Fedna, ou wè gen ti lam veritab tou bò isit la, se pa ti sèlman nan ti nan bese leve yo gen ti bagay. Macdo. M ap salye Macdo, Derry TV, Planète Info, Joli Cœur, Doudoun, Black Haitian, Keishou, Magda, FBI, Ice Promotion, Derry TV, Derry TV, Barade Official, yeah, Planète Info for life. Yes. Nou salye tout medya, tout medya, tout medya. Nou salye tout medya, nou salye tout blogè, ok? From day one, ki te sipòte Fednaelle e ki toujou ap sipòte Fednaelle. Oh, yo, brother, m apresye sa, man. Thank you, thank you, brother pam. Yeah, what happened? Ok. Mwen mande l èske l konn kòman yo di kabrit an anglè. Kòman yo di kabrit an anglè? Ou di m kebrit. Ou fè tout lage sa, wi, ou fè tout lage sa. Se pa vre. Seri a byen fèt. Yo, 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 w ap moun mwen. Men fò pwofesè a. Fò di l pi serye. Ok. An fransè. Go ahead. Mete l sou li. Kòman yo di kabrit an anglè? Kebrit. Sa fre. Ok, ok. K se K. Wi. Epi tout brit se bright. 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 Ok, ok. Bright. Kebrit. Ok. Ok. Ok, talè, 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 talè. Èske w konn kòman yo di diri an espanyòl? An espanyòl? Duriyo. Sa yo rele Google nan sa yo la, wi. M pa konn si se arroz, but duriyo. Oh wi, duriyo. Kot vèb la? Mwen menm t ap di duriya. Vèb la. Duriya? Yeah, duriya. Non, duri se maskilen. Oh, duriyo. I don't know. E akra, kòman yo di akra? Ekre. Forget me. The Ekre. Champagne, yeah, right. Tu vois, c'est très facile l'anglais. C'est très facile l'anglais. Ou pa montre m yon mo menm. Ma chérie. Ban fon kenbe pou montre m. Ou montre l de twa mo? Wi. Wi. Kabrit se goat. Sa pa fè lontan paske. Pa okipe medam sa yo. Paske y ap fè w pale anglè tèt anba. Kabrit se goat. E sa se ekri G-O-A-T. G-O-A-T, voilà. Goat. Ok. M pa wè bay mwen an. Just give me a new one. Ou mete l. Non, ok, where is mine? Non, sa se son pou fanm, paske m gen bouch la. Ok. M ba ou pa l la pou l plen pou li. Se la. Non, se. W a pa mak bouch ou ladan l? Non, men gen de la, mak bouch mwen pa nan. Pa bliye, nou remèsye tout moun k ap sipòte nou depi premye jou a jiska kounye a ki still toujou ap sipòte nou. Tout medya nèt, tout blogè, ok? Nou anpil, nou anpil, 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 anpil. Thank you so much, I appreciate you. Ok, so nou anpil e nou anpil, nou konnen ke nou anpil. Tout blogè, de prè ou de lwen, ki travay ansanm avèk nou, de prè ou de lwen, ki renmen nou, de prè ou de lwen, ki kontribye nan siksè sa yo, nou di nou mèsi, mèsi, mèsi pa sifi. Joli Cœur Prods, Bolè, nou konnen w travay anpil. An m retire gòm lan. M konnen w travay anpil. FBI pou lavi, e Planèt Info, Joli Cœur, Nelson, e Ice Promotion, Impression Beauty Salon. Ok, Impression, gade drôle de coïncidence, Fednaelle. Ok, drôle de coïncidence, Fednaelle, Fednaelle, abiye menm koulè, li gen menm koulè sou li ansanm avèk Florence. Èske nou wè? Ok. Nou wè? Menm koulè. Wouj grena. Get my phone for me. Papa. Papa, get my phone for me. Se pa nenpòt bagay non fèt la. Yeah. Nou pa konprann sa. Si nou konprann sa, nou konprann. Derry TV depuis la France. Team Fednaelle USA, Florida, New York, Boston, Canada. 4000. 4500. Bon, pa t menm di m ap live. Kote nou te ye? Hein? Kote nou te ye? M pa menm di m ap live, donk nou gentan monte pou sa. Non, nou dezòd wi. Nou gon ti napkin, m gen enpresyon cho, yeah, w ap transpire, m santi sa. Ban m yon ti, ban m yon ti, ban m yon ti napkin. Ban m retire sa sou talè, guys. Ok, nou fini wi la, nou bezwen pale kounye an. Se sa. Wi, talè wi. We need to talk. Yeah, about business. Yes. Se sa moun yo pa konprann lè w manager a wi. Ou konprann? E biznis ou vin fè la? Wi, se biznis n ap jere nou wè. Make sure se sèl vizaj Si m wè atis la, si m wè gen ti bagay ki manke fikse, fò m fikse yo mwen menm. Èske w tande sa m di w la? Make sure se vizaj la. Non, sa sèlman. Ok, so si gen ti bagay ki pou fikse, fò m fikse yo. Hi. You're so beautiful. Thank you. No, next time. E li pa bon non, guys. Yo! No good. Yo, non, jimèl yo, e zam move. Donk se jan m di an. Oh yes, I like them. Lè n ap jere jan yo wondè yo. Yeah. Donk, lè w ap jere yon atis, lè w ap manage yon atis, ou sipoze, m pran egzanp sou, pa egzanp, Patrick Fab avèk Bedjine. M ap gade lè Bedjine ap jwe, lè Bedjine fin jwe, malgre Kadilak la, se Patrick Fab ki vin avèk manto. Tande wi, Patrick Fab ki vin avèk manto ki kouvri Bedjine. Paske medam yo, yo fèb nan etchèmay la. Medam yo viktim anpil. Yo viktim agresyon, yo viktim movèz pwopozisyon, yo viktim de yon pakèt lòt bagay ke yo gen dwa pa pale. Gen ki chwazi pa pale, e pou yon rezon ou pou yon lòt. Paske nou konnen mesye yo pwisan anpil nan etchèmay lan. Donk se rezon pou lakèl ke e medam yo bezwen ankadreman nan biznis lan. Fanm bezwen ankadreman nan biznis lan. Ankadreman a tou lè nivo. Ankadreman a tou lè nivo. Yo bezwen kontra, yo bezwen gig, yo bezwen gen sponsor menm jan avèk mesye yo. Yo bezwen pou non yo ap site tou menm jan avèk mesye yo. Yo bezwen akonpanyman e moral, akonpanyman fizik, akonpanyman mantal, akonpanyman psikolojik. Paske yo sibi anpil bagay, agresyon sou tout fòm. Est-ce que vous comprenez? Donk se rezon pou lakèl ke lè w ap manage yon atis, ou sipoze pote atansyon ak tout bagay. Si se mwen k pou kenbe valiz atis la, m ap kenbe l. Si se mwen k pou kenbe sandal la, m ap kenbe l. Si se mwen k pou kenbe soulye a, m ap kenbe l. Paske zye m la pou sa. Mwen konn kisa kamera dwe pran, mwen konn kisa kamera pa dwe pran, paske imaj atis la l sipoze swanye. Sa n ap vin jwenn dèyè kamera l sipoze bèl. Est-ce que vous comprenez? Ok? Guy, stupid. Zanmi. Non, se toujou sa. Yes. Hello, guys. What's up, what's up, what's up? Li pa pi gwo non, men li yon kote kòmsi prizon la, li depi w rive la se nan prizon dirèk ou ye. Li di son djèl. Li gen prizon, gen djèl, son djèl sa ye. Kote nou, kote nou, kote nou? Kote yo mete tout gran nèg yo. Mais bien sûr. We just switch the phone. It's still live. Yeah. Mwen dan pale de Freddy ki bèl ti gason. Ah wi, lè m te jèn. Lè m te jèn, gars. Men non, Fredly. Non, men pa la, mwen. Fèmen, ok, wi, Nou pral fèmen live la ankò yon fwa. M ap di nou yon gran mèsi. Nou tout ki te branche avè nou, n ap di nou yon gran mèsi. So, kounye a la, nou pral pale ti koze nou. Bagay ke nou pa vle w tande. Yeah. Ok? Paske nou gen ti koze pou nou pale. Gen anpil koze. Pa ti koze, non, gwo koze gen pou pale. Gen bagay ki pou pale. Ok? So, nou pral pale. E m kontan wè Fedna anpil, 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 anpil. Se pou la premyè fwa ke m wè l. M kontan wè l, bèl timoun. Bèl timoun. Ya, devan Letènèl, bèl timoun. Exactement. Très sage. Très belle, très belle, très belle. E l fè yon bon chwa tou de manager. Paske nou konn Fredly se afè pa m. Thank you, baby. E jumèl yo trè byen, nou kapab wè jumèl yo la. Yo, y ap mande m pou jumèl yo. M kan pran lè. Non, sa e vre. Nou ka wè sa, m anlè, m upstairs. Ou konprann, se anlè m ye. M resevwa Fedna avèk jumèl yo anlè. Ah, live la monte la, hein? Nou gentan a 5000 moun. M konnen nou t anvi wè m. M t anvi wè nou tou. Fanatik Fedna yo, bon bagay. Bon bagay. M ap di nou anpil mèsi. Nou solid, ya. E nou lwayal, m renmen sa. Se pa paske nou ankadre yon lòt moun ki pou fè nou kite moun ke n avè l lan. Lwayote se pi bèl bagay. So, lè w wè w gon fan base ki lwayal avè w, se yon gwo bagay. Se menm jan avè m, Flo Nation mwen yo lwayal. Nou ankadre tout moun, nou bay tout moun sipò, tout moun ki vle vin ban nou sipò. Nou toujou di yo mèsi. Se menm jan avèk nou menm tou, tout moun ki vini ki ankadre Fednaelle, nou toujou parèt, nou bay bèl love, bèl backup. E m renmen sa. M kapab di eksperyans ke m fè avèk nou menm kòm fanatik Fednaelle, se inoubliyab. M toujou konnen ke depi m monte sou paj YouTube mwen, kòmantè yo toujou si di se Fed ki voye m, Fednaelle ki voye m, Fednaelle, fanatik Fed ki la. So nou parèt an gran jan. Lè nou parèt, nou parèt a tout ti chèz nou. M kapab di Fednaelle tou gen tout ti chèz li, l antre USA la a tout chèz li. Menm jan ak Florence lè l antre yon kote, l parèt a tout chèz li epi l chita epi l di me voici. Paske nou gon fan base ki chita dèyè nou. Nou gon gwo fan base k ap sipòte nou. E nou konnen, ban m di nou yon ti bagay, nou menm atis yo, pi gwo bakòp nou, pi gwo zam pa nou, se fanatik nou. Ok, se fanatik nou menm ki pi gwo bakòp nou. Alò, m ap mande pou nou kontinye sipòte tout fanatik ki in the US. Continue to show that love, because that love, it's the first thing that we could get from any of our fans. So continue to support her, back her up, support her. Make sure nou invest in her because she's the shit. Alright, she has a lot of potentials and she should continue and be successful at whatever she does. So, yon gran mèsi ankò yon fwa. E Fed, w ap vin pale? W ap pale? Fed ap di nou yon dènye mo la anvan l fèmen. Mwen menm, mwen di nou, m ale, mèsi. M ap fè pati pa m nan, nan USA. Wè, n abiye menm jan. San nou pa t konnen. Menm koulè. Menm koulè. San nou pa t konnen, nou pa t planifye ki koulè k t ap mete. Se la pou wè koneksyon an te deja la. Yes. Mwen di sa sou Facebook talè a. Depi lè m wè l, m di, m pa renmen l, m pa like li non, m love li. M gon lanmou natirèl pou li. Paske li s on fanm ki saj menm jan avè m, li s on fanm ki fòt menm jan avè m, ki pa pran defi. Sonje m te pale avè w? Yeah. Sonje m te di w? E pa yon sèl fwa, toutan. Sonje m te di w, pa okipe moun. Just keep going. Ok? Keep pushing. Sky is the limit. M ap toujou di sa. Keep pushing, baby girl. You got this. Ok? Thank you so much. Mwah. Ale, nou mèt pale. Donk, nou gen bagay pou n al pale, nou konnen. M pa ka tèlman rete live la, paske fòk manager a li pou l al repoze l, nou gen lòt bagay nou pral planifye. Donk, ou konnen, lè de pwofesyonèl rankontre, fòk nou pale de business. Pa vre? Business. Moula, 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 lajan. Lajan, fò, ba l an anglè mwen la, lajan. Kòman yo di lajan ankò? Ou konnen detanzantan mo yo vin. Kòman yo di l, Joyce? Money, the money. Money talk, bullshit walk, okay? Money talk. Kòman te di ti bagay lan, e 2022 an la se Biw, biw. Se frape yo. Pwojè. Pwojè. Thank you so much. Thank you so much. Ay, ay. Epi n ap frape yo. That's it. So se frape, focus. Mwen menm sa, sèl sa m ap di w, 24/7, respekte tèt ou epi focus fè travay ou. Epi kwè nan tèt ou. Alright? That's all you need. Ou bezwen kwayans nan tèt ou, jan w ap fonksyone a la ou kwè nan tèt ou. Epi pa kite anyen ba w pwoblèm. Ou fè yon bagay la, ou fè yon biznis, sa pa mache, fèmen l, fè yon lòt. Fè yon lòt, yeah. Nou pa bezwen pè. Ok? Yon bon CEO, yon bon business owner, ok, is a risk taker. Sa vle di se yon moun ki pran risk. Pran risk. Ou pa janm konnen ki bò l ap mennen w. Ok? Fè biznis. Fè biznis, ouvè biznis. Sa pa bon, fèmen l, ouvè sa, sa pa bon. M te gen yon pizzeria. Ok? M te gen plizyè biznis m fèmen. Sa pa t pwoblèm. You understand? Sa vle di ke pran risk. M ap ba w tout pi bèl konsèy ki te ka genyen, se fè biznis, travay a tèt ou, be your own boss. And pa depann de pèsòn. Be your own independent woman. Ok? Ok. You got that, girl? Si. Yes. Ou konnen espanyòl la toujou nan san m toujou, donk m pa ka kite. Bon, fòk m ale, nou konnen fòk m ale timoun paske mwen pral di chòz tou. Donk m te kontan wè nou e m konnen nou kontan wè Flo. Depi nou wè Flo la, nou gentan konn sa l ye deja. Donk nou pral bay love lan tout kote, ok? Fò di exactement. Exactement. Se byen, se byen, se sa. Se sa. Se sa. Se sa, se byen. Se la nature. Donk, m ale. Retarded. Oh, mwen fè 600K sou Instagram. Oh, jodi an. Oh. Non, sa se yon live apa li ye pou m ka di nou mèsi, ok? Mezanmi, nou pa t mete ti kote yo mete ti monnen, ti kòb la, mezanmi, pou te bay ti love. M poko mete. Oh, fò fè ti live avèk ti monnen. Ou gen fanatik. Exactement. Ok, timoun m ale, wi. Joli Cœur Prod sa. Men mare nou. Nou nan mall. Non, nou poko ale. Non. Demen si Dye ve nou prale. Pral nan mall. Demen si Dye ve nou prale. Oh, Fredly. Non, non. Li gen kèlke jou. Fedna gen 3 jou. 3 jou. Avan yè, avan yè, ou konnen nou te gen. Mel Makeup. Mwah, bye bye. Flow Nation, Fit Nation. Yè nou te gen Guy Wewe. Yè ou te fè yon bèl live, ma chérie. Oh, merci. Very beautiful, byen pale. Thank you. Good shit, good thing, good thing. Ok, m ale, wi. Mall. Bye bye. Men fò l al vizite. Fò l al Bayside, fò l al monte ti bato.